Yon lòt fwa ankò, n ap salye tout moun e n ap di nou byenvini nan devlopman telejounal aswè a. N ap demare avèk 2 branch palman an, prezidan 2 branch palman, Joseph Lambert ak Gary Bodeau ki rankontre vandredi 7 desanm lan sou sekretè deta adjwen pou Ayiti, Kanada ak Karayib la, Kenneth Merten, epi anbasadè ameriken ki akredite ann Ayiti a, Michele Sison. Sitiyasyon politik peyi a, ensekirite, eleksyon, se kèk nan pwen ki te nan mitan diskisyon yo, selon prezidan Sena a, Joseph Lambert. Nou envite w swiv yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Joseph Wilbridge. Gon sitiyasyon de kriz an Ayiti ke n ap viv depi kèlke tan, e nou genyen des amis de l'international, pa inikman des Américains tankou madam Sison oubyen mesye Kenneth Merten ki konn vizite nou isi an e pale ansanm avèk nou antan k'enstitisyon. Jodi a, lè 2 prezidan e vis prezidan tan du Sénat ak de la Chambre des Députés te gen opòtinite pou n te rankontre ansanm avèk pèsonalite sa yo don nou fè alizyon an, e pou n te echanje sou tout sijè ki gen rapò avèk, bien sûr, le renforcement des institutions, le respect du mandat des élus, les élections, la stabilité, la prolifération des gangs dans quelques quatre quartiers de Port-au-Prince, et la nécessité de renforcer, que ce soit les institutions politiques ou bien économiques ou bien sociales et autres, et cetera. Se tout sa yo te fè objè de deba e nou te gen okazyon, tout 2 prezidan yo, tout 2 vis prezidan yo te gen okazyon pou yo pale ansanm e echanje ansanm avèk mesye dam yo. Aprè rankont li ak 2 ofisyèl ameriken yo, prezidan chanm depite a, Gary Bodeau, ankouraje opozisyon an fè yon trèv politik pandan fèt fen ane yo. Gary Bodeau ankouraje dyalòg ant tout sektè pou rezoud pwoblèm tout kalite peyi a ap fè fas. Koute presizyon l nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Joseph Wilbridge. Sèl kriz mwen wè nan peyi a, se yon kriz ekonomik, se yon kriz kote pèp ayisyen an de pli zan pli kontinye ap apovri, afebli pa rapò o zelit de se peyi. Donk jodi a o nivo di palman ayisyen, n ap kontinye jwe wòl nou. Se si ke nou avon rankontre des diplomates de la communauté internationale, donk se pa premye gwoup ki vini la pa rapò a des investissements étrangers ki gen an Ayiti. Mentnan, gen de deba ki fèt, jan Prezidan Lambert di, e sou konjonkti a. Donk, tout moun ki gen enterè yo nan peyi a ap eseye konprann. Donk, nou menm tou, bò kote pa nou, n ap fè anpil efò. Nou pa menaje okenn efò pou nou pale avèk nos pairs, pou nou pale avèk nos concitoyens, de lòt moun nan zòn nou, nan klas politik la, moun ki vle pale. Paske jodi a, nou menm, n ap mande yon trèv politik an ce qui nous concerne. Nous n'avons pas à dicter de position aux protagonistes, que ce soit au niveau du pouvoir ou bien de l'opposition plurielle en Haïti, men li inakseptab jodi a, nou pral rive nan Nowèl, de moun ki viv de gwoup miziko, de moun ki viv de djaz, de moun ki viv de pi detwal, de moun ki viv de yon seri de pwodui premye nesesite ki trè vann nan peryòd Nwèl la, pou tout biznis sa yo kraze. M pa gen pou m dikte pèsonn pozisyon yo, men sa n ap mande jodi a, nou mande yon trèv politik pou Nowèl la. M pa menm di Nowèl la, pou mwad desanm nan jisko premye janvye, moun ki pa fòseman nan politik, moun ki pa nan ni pou prezidan ale, ni pou prezidan rete, se pa sa le débat. Men jodi a, fòk gon trèv politik, donk klas politik la pa ka pran peyi a an otaj. Klas politik la pa ka pran pèp la an otaj. Donk, gon seri de moun nan mwad desanm, se lè sa pou y al wè fanmi yo. Se yon seri de moun nan mwad desanm, se lè sa yo etale machandiz anba lavil la, yo fè yon ti kòb. Donk, jodi a, n ap mande aktè politik yo, ke se swa o nivo di pouvwa ou de lopozisyon, pou yo bay pèp la yon trèv politik pou pèp la pase mwad desanm nan. Donk, n ap kontinye fè dyalòg la, n ap kontinye pale. Dyalòg yo ap rapousuiv ant egzekitif la, pati politik epi lòt sektè nan vi nasyonal la, daprè sekretè deta kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis. Nan yon konferans ki bay jodi a, vandredi 7 desanm lan, sekretè deta kominikasyon eksplike Kèk aktè elabore epi remèt yon dokiman bay egzekitif la sou fason dyalòg la dwe mennen. Nan dokiman sa a gen plizyè pwopozisyon, pami yo jesyon dosye Petwo-Karibe a ak pwogram sosyal yo. Sekretè Deta a fè konnen dyalòg sa yo ap antreprann pou jwenn yon solisyon ak sitiyasyon peyi a ap travèse. Dyalòg sa a chita sou kriz politik ki pran nesans depi kèlke tan e nou konnen youn nan ekspresyon kriz la se mouvman ki genyen un peu partout de pwotestasyon ki lye a revandikasyon konsènan Petwo Karibe. Premye minis lan rapousuiv chita pale yo avèk anpil sektè. Li deja rankontre prèske tout aktè politik enpòtan nan peyi an e li rankontre tou lòt moun ki yo menm pa nan politik. Gen yon dokiman ki elabore sou metodoloji dyalòg la, sou mekanis diskisyon yo dwe pran, e se 2 kabinè yo, asavwa kabinè prezidan repiblik la, kabinè premye minis lan ki te chita travay sou dokiman sa. E yo soumèt 2 responsab yo, m ap pale de prezidan repiblik la avèk chèf gouvènman an, dokiman sa a sou fason y ap mennen dyalòg la. Gen yon ekip nan primati a ki travay sou yon lòt dokiman ki li menm se yon pwopozisyon de pak de gouvènabilite ki dwe konsidere plizyè domèn, tankou kesyon politik yo, Petwo Karibe ak pwogram sosyal yo, n ap genyen pou soumèt a aktè politik ki angaje nan diskisyon avèk chèf gouvènman an. Sitiyasyon polarizasyon 2 kan ki genyen nan peyi an pa anpeche premye minis lan avanse ak diskisyon yo, paske tout moun konnen gras ak gwo kapasite mèt Jean Henry Céant genyen, ki se moun tout moun, li se yon homme d'ouverture, sa pèmèt li avanse pi byen nan dyalòg la. E sou dosye ankèt k ap mennen sou jesyon fon Petwo Karibe a, sekretè deta kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis di gen yon task force ki tabli. Daprè li, li di estrikti sa a deja rankontre plizyè fim ki te gen pou egzekite pwojè nan kad fon Petwo Karibe a. Sekretè deta kominikasyon an eksplike leta ap konpile dosye pou al pote plent nan kad dosye sila. Travay sou dosye Petwo Karibe a ap kontinye. Gen yon task force ki fè anpil avanse sou kesyon sa a. M ap enfòme laprès, teknisyen ki anndan task force la, ki reprezante pa plizyè enstitisyon piblik, deja evalye plizyè pwojè. Yo fè vizit sou teren kote pwojè sa yo ap egzekite pou konnen kisa ki pase e gade eta avansman travay yo. Yo rankontre reprezantan plizyè fim ki te siyen kontra nan kad pwojè, alò pwogram Petwo Karibe a. Semèn pwochèn, n ap genyen yon dokiman ofisyèl k ap pibliye ki gen ladann yon pakèt kontra, piske kontra yo anpil, ki t ap egzekite pa dè fim, donk moun ki te siyen kontra yo, keseswa nan nivo Leta, e fim ki te angaje, moun ki te responsab oubyen reprezante fim ki angaje ki t ap egzekite kontra sa yo sou teren. Sa se toujou nan kad transparans lan. Sou baz travay moun ki nan task force la fè, yo kominike tout yon seri de dokiman enpòtan a dè avoka ayisyen ki ap travay aktyèlman, y ap konpile dosye e semèn pwochèn tou, ofisyèlman, Leta pral pote plent devan tribinal nan kad dosye Petwo Karibe a. Avoka DGI yo, piske plent lan ap depoze atravè avoka DGI yo, y ap genyen pou bay plis presizyon sou aspè sa a m sot di an, donk sou depo de plent lan, piske se yon kesyon teknik li ye. N ap presize, sepandan, chak pouvwa yo endepandan. Sa pa anpeche tout pouvwa yo kontinye fè travay yo pandan ke tout ap gade depandans yo, entèdepandans yo. Nan sans sa, aksyon task force la pa nwi ditou ditou ankèt Lakou Siperyè dèkont ap mennen an, ni nonplis inisyativ plizyè sitwayen ayisyen te pran pou mennen dosye a devan tribinal. Lòt pwen, Direksyon Nasyonal Dlo Potab ak Asenisman, DINEPA, inogire konstriksyon enfrastrikti periferik nan vil Gonayiv, espesyalman nan zòn Mòn Blanch, jedi 6 desanm 2018 la. Plizyè otorite lokal, reprezantan divès òganizasyon ak kad ki nan DINEPA te make prezans yo nan kad seremoni inogirasyon an. Yon repòtaj Rodney Dorléan ak Lydie Dieudonné. Aprè yo fin inogire 2 blòk sanitè nan depatman Lwès, espesyalman nan komin Petyonvil ak Pòtoprens vandredi 30 novanm 2018 la, delegasyon DINEPA a pran direksyon depatman Latibonit, patikilyèman zòn Mòn Blan, pou inogire konstriksyon enfrastrikti periferik nan zòn sa a. Enfrastrikti periferik sa a pral pèmèt lopital Lapwovidans Gonayiv ak popilasyon Mòn Blan an jwenn dlo san pwoblèm. Gen anviwon 20 000 moun ki pral benefisye de aksè a dlo a. Se vre nan premye tan sa, se pa sa n rele priz domisilyè, petèt se atravè 8 kyòs yo ki konstwi, men nou gen yon rezèvwa ki gen yon kapasite de stokaj de 650 mèt kib. An dotre tèm, 171 600 galon dlo, ebyen sa pèmèt ke tout zòn Bretay, tout zòn Avenn e zòn ki limitwòf pa rapò a 2 stasyon de ponpaj ke nou konstwi yo, ap benefisye de aksè a dlo potab. Tèt lopital la, sètadi an amon menm de lopital la, gon rezèvwa espesyal danviwon 100 mèt kib k ap alimante regilyèman. Le succès des opérations dans le secteur de l'eau et de l'assainissement dépend des méthodologies de mise en œuvre et de la participation effective des usagers du service. Pour être durable, viable économiquement et socialement juste, ces projets doivent nécessairement inclure toutes les catégories économiques et sociales, notamment le secteur privé. Ils doivent tenir compte de la capacité des maîtrises d'œuvre et d'ouvrage à prendre en compte la disponibilité pérenne de la ressource en eau, l'adoption d'une vision intégrée des projets, les capacités techniques, humaines et financières pour la mise en œuvre des services d'entretien des infrastructures d'accès à l'eau potable et à l'assainissement. Direktè egzekitif lopital La Providence Gonaïves la, doktè Jude René Luc, ak abitan Mòn Blan ki te nan difikilte avan pou jwenn dlo pou yo fonksyone, manifeste kontantman yo epi remèsye ansanm aktè ki kontribiye nan reyalizasyon pwojè sa a. Depi nou antre lopital la, nou te konn ap fè fas avèk yon pwoblèm krisyal ki se nou konnen dlo se lavi, pa gen dlo lakay ou se yon pwoblèm, ankò nan lopital paske chak mouvman yon pèsonèl de sante ap fè, li oblije lave men l. E answit, lopital sa, jeyan lopital sa, se yon lopital ki gen anpil bezwen, lè m di anpil bezwen, sitou nou gen anpil twalèt, nou gen rezidans medsen, nou gen rezidans entèn, nou gen 200 li, sa vle di bezwen an dlo a, li te vrèman enpòtan pou nou bò isi a. Nou te nan kriz pou zafè dlo, e byen ke DINEPA li te deja mete yon ponp a bra nan zòn nan ki t ap desèvi nou, men ki pa t ka rive satisfè tout popilasyon an, paske pou vilaj kote nou ye la a, nou anviwon de 81 fanmi, e nou gen yon lòt vilaj ankò ki gen 144 fanmi, sètadi nou gen yon sèl ponp ki t ap desèvi nou, yon ponp a bra, e ki pa t kapab rive satisfè nou. E alò nou byen kontan jodi a ke nou gen de kyòs ki enplante nan zòn nan e ki kapab pèmèt moun yo jwenn dlo yo kapab sèvi nan zòn nan. Dlo a fè m kontan. Nou gen 7 an depi n ap viv la. Nou pral gen 8 an. Pou dlo sa yo ba nou an, se yon trezò l ye. Konstriksyon enfrastrikti periferik sa a ki inogire jedi 6 desanm 2018 la te demare nan mwa novanm 2014. Ministè Sante Piblik ak Popilasyon prezante vandredi 7 desanm lan rapò estatistik 2017 ak ankèt evalyasyon sou prestasyon swen sèvis ak sèvis sante. Minis Sante Piblik la Marie Gretta Roy Clément eksplike rapò sa a montre eta sistèm sante peyi a epi l prezante diferan bezwen pou amelyore sèvis y ap ofri popilasyon an. Doktè Clément estime rapò sa a pral pèmèt responsab yo pi byen oryante desizyon y ap genyen pou pran nan domèn sante. Minis sante piblik la te nan mikwo Anne Marguerite Auguste ak Michaud Joseph. Aktivite jodi an gen 3 pati ladan l. Nou pale de rapò statistik, nou pale de evalyasyon dè prestasyon de sèvis de swen de sante, epi nou answit nou pale de pèfòmans dè depatman. Premye aktivite an ki se rapò statistik 2017, li kouvri ane 2017 lan, de janvye 2017 a desanm 2017, e rapò statistik sa, kòm chak ane, Ministè Sante Piblik toujou prezante l, li kouvri eta de sante de la popilasyon ayisyèn an fonksyon de rapò ke depatman yo, paske nou konnen ke Ministè Sante Piblik se youn nan ministè ki pi, ki reprezante sou tout teritwa nasyonal la, dans les 10 départements. Donk, depatman sa yo kolekte enfòmasyon apati de rapò ke tout enstitisyon ki sou jiridiksyon yo pwodui. Donk, sa vle di nou gen 10 direksyon depatmantal k ap kolekte rapò apati dè enstitisyon ki sou otorite l. E nou wè sa nan prezantasyon yo. Li prezante eta de sante de la popilasyon, konbyen moun, pa egzanp, ki akouche o nivo dè enstitisyon, konbyen moun ki resevwa vaksen, eksetera. Donk, li ban nou yon ide, an fèt, de eta de sante de la popilasyon. Li diferan de yon ankèt, paske ankèt lan se mache, tankou nou te fè, pa egzanp, sou EMUS, se mache ou mache ap poze moun kesyon pa rapò a sèvis ke yo resevwa, men sa se sèvis apati de rapò de enstitisyon kote sèvis lan bay reyèlman. Donk sa se te premye pati nan aktivite a. M panse ke n ap jwenn tout chif nan liv ke, nan premye liv ke yo te distribye a, ki rele Rapò statistik 2017. Liv wouj e ble a, si nou ka prete m li, se sa ke nou distribye bay tout moun ki ba w rapò sur l'état de santé de la population, sur le fonctionnement du système de santé en général. Dezyèm bagay ke nou te prezante jodi an, se sa ke nou rele EPSSS, Évaluation de prestation des services de soins de santé. Sa se yon ankèt ki fèt o nivo des institutions de santé e ankèt sa dire 6 mwa. Rapò ke nou prezante jodi an, se rapò preliminè lan. Rapò final la prezante a la fen, an fevriye 2018. L ap prezante an fevriye 2019. Twazyèm pwen aktivite sa a, se la performance des directions départementales. Paske lè yon moun ap travay, fò toujou kapab rekonpanse l pou sa l fè de byen. Donk, jan m te di an, rapò statistik lan, se direksyon depatmantal sa yo ki kolekte yo. Donk, jodi an, kòm a chak fwa ke nou fè tip daktivite sa, nou te vle onore les départements les plus performants à partir de complétude de rapport, de promptitude, et cetera. Depite sikonskripsyon Pò Sali a, Sinal Bertrand ankouraje prezidan Sena a, Joseph Lambert, fè ekskiz bay depite Printemps Belizaire pou non li li te site nan kesyon moun k ap pwoteje bandi. Palmantè a menase pou yo ta fè yon aksyon an jistis kont senatè Lambert oubyen l ap nan difikilte pou l òganize seyans an Asanble Nasyonal dezyèm lendi janvye k ap vini la, daprè sa l fè konnen. Fedner Confident, Moïse Wilbridge pou yon ekstrè. M pa wè prezidan Lambert ki pral kanpe nan yon seyans, mwen menm depite Sinal, m pral aksepte l kòm prezidan Asanble Nasyonal, pral prezide yon seyans kote mwen menm la, alò ke li fè dè mansonj sou yon kòlèg. 1, swa nou pouswiv misye nan lajistis, dezyèmman, swa li mete yon eskiz piblik si l ta renmen seyans dezyèm lendi mwad janvye a fèt. Si pa fè sa, e si pa fè sa? Sinon, mwen menm, nou konnen m gen kouraj sa, laprès konnen l, pèp la konnen l, m ka bòykote l. Sou bò pa l, prezidan Sena ayisyen an, Joseph Lambert, di l pa pran o serye lèt yon gwoup depite nan opozisyon ekri l pou mande l fè ekskiz ak depite Printemps Belizaire sou akizasyon li te fè kòmkwa depite a ap pwoteje bandi. Senatè Lambert nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Wilbridge. On ekip nèg ki ekri, m poko te resevwa lèt la. Menm radyo m pa tande, m tande sa yo di. Èske m ap pèdi tan mwen pandan ke m ap batay mwen menm pou Vakabon gangstè pa koupe tèt polisye, pa boule polisye, pa boule dwanye, kreye sitiyasyon densekirite, vyole moun toupatou, enpoze lapolis arete gangstè oubyen chèf gang ki nan lopital, lè fini pou m ap pèdi tan m pou m ap tande dè delatè. N ap rapousuiv ak Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, ki anonse y ap mete fen nan premye faz pwogram Ti Manman Cheri a. Direktè jeneral FAES la, Charles Ernest Chatelier, fè konnen gen 61 339 manman ki deja resevwa lajan yo nan kad pwogram sa ki te kòmanse mwa me 2018. Koute eksplikasyon direktè jeneral Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal la, Charles Ernest Chatelier, nan mikwo Louinel Jean Louis ak Laurore Darly Jean Jacques. Ti Manman Cheri, se yon pwogram ke nou te lanse, nou te lanse pèman pratikman o mwa de me 2018, presizeman dènyè semèn di mwa de me, nou te fè virman nan Unitransfert, yon montan kòb ki pou l te kapab peye 120 000 manman ki se baz de done a. Donk fò mwen di tout moun tou, baz de done a pa sinifi pèman. Baz de done a, li la pou nou kapab sible popilasyon an. Men sa ki sinifi pèman an, se lòske manman an, nou ale nan lekòl kote nou te fè resansman an, nou jwenn manman sa a, nou ba li yon koupon, nou fè kopi kat elektoral manman sa a epi nou anekse l nan do koupon an. Se lè sa a, manman sa a li abilite pou l al pran ti tchotcho ke prezidan an voye pou li a. Ti Manman Cheri, premyè faz la, paske nou di se yon bagay ki gen 4 faz ladan li, rantre dè klas, fèt fen dane, peryòd fèt Pak, epi nou gen fèt dè mè. Donk, malerezman, se fèt dè mè la ke n ap klotire 8 desanm 2018 la. Paske pèman sa kòmanse depi an mwa de me, jiska prezan, nou poko fini. Maten an, a dat, nou rive presizeman a 61 339 manman ki deja rive touche kòb ke nou voye pou yo a. Se yon pwogram ki te sipoze fini egzakteman o 30 septanm. Men li pa fini 30 septanm, se paske lè nou gade, nou wè genyen manman ki pa, anpil manman nou pa ka jwenn, e nou di petèt pou la rentrée des classes, n ap jwenn manman sa yo. Donk nou mande yon pwolongasyon de jisko 30 novanm 2018. Vwala ke lè 30 novanm 2018 rive, e nou konnen nan semèn novanm nan te genyen des journées de perturbation, nou mande yon pwolongasyon pou nou rive jiska 8 desanm. Se sa k fè nou fè nòt soti pou nou di tout manman ki gen koupon nan men yo, fòk yo pase ale pou yo kapab jwenn sa prezidan an te voye pou yo a. Paske koupon sa a, pase delè 8 desanm nan, koupon yo p ap valab ankò. E lè sa a, n a pral resevwa rapò operatè k t ap fè pèman an pou nou an. L ap voye rapò a byen detaye ba nou. Ki kantite manman ke l arive peye sou 120 000 lan, e rès manman ke l pa jwenn, ki pa touche yo, kòb sa a, l ap retounen vin jwenn Leta ayisyen. L ap retounen vin jwenn Leta ayisyen, epi nou menm anndan enstitisyon an, nou prale nan menm lekòl ke yo te fè resansman manman sa yo ke nou pa jwenn yo a, epi nou pral remete baz de done a ajou pou nou ka jwenn egzakteman chif 120 000 manman. E otomatikman nou fin jwenn chif sa a, manman ki rantre andedan pwogram nan, n ap ba yo yon kat dijitalize e kat sa a l ap valab pou 1 an. Paske pwogram nan li sible de timoun ki nan 3 premyè ane fondamantal yo. Yon lòt bò, direktè jeneral FAES la fè konnen pwogram sosyal tankou kantin mobil, restoran kominotè ak panye solidarite ap kontinye pandan tout mwa desanm lan. Direktè Chatelier endike deja genyen 90 restoran kominotè k ap fonksyone nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan epi 52 lòt k ap fonksyone nan depatman Nò peyi a. Nou envite w koute l nan mikwo Louinel Jean Louis ak Laurent Darly Jean Jacques. Lè w ap pale de fèt fen dane, FAES se le Fonds d'assistance économique et sociale, se toutafè nòmal fò nou gen pèspektiv pou fen dane a. Nou konnen ke pwogram restoran kominotè la, n ap kontinye ouvè restoran kominotè yo, n ap kontinye distribye kit alimantè nan tout peyi a, e de fèt nou ka wè FAES prezan enpe patou, ke n ap distribye kit nan tout peyi a. Jodi a, kote m ap pale avè w la nan moman sa la a, demen se fèt Site Solèy, se fèt Pòdepè, se 8 desanm. Nou gentan gen de konvwa ki pati an direksyon de Pòdepè. E nan moman m ap pale la a, nou gen de pla cho k ap distribye Site Solèy. E nou gen kit alimantè tou k ap distribye Site Solèy. Donk mwen panse ke n ap kontinye operasyon sou tout peyi a, nou p ap chita sèlman nan depatman Lwès sèlman. N ap etann pwogram nan sou tout peyi a paske nan tout peyi a nou konnen sitiyasyon povrete a, sitiyasyon mizè la li krisyal. N ap raple w w ap swiv gran jounal la sou televizyon nasyonal, li fè lè pou n pran yon lòt poz. Pa deplase. Selebrasyon katriyèm anivèsè Mezon Kolektivite yo vandredi 7 desanm lan te okazyon pou kazèk, azèk ak majistra ki sòti nan plizyè komin anndan peyi a diskite sou divès tematik sou pwoblèm kolektivite yo ap fè fas. Prezidan Asosyasyon Fanm Kazèk Ayiti yo Sherley Oliver ak kazèk katriyèm seksyon Fondèblan Joseph Similien Amilus ap pote plis eksplikasyon nan mikwo Louinel Jean Louis ak Laurent Darly Jean Jacques. On jwa pou nou antanke kazèk, federasyon kazèk yo, pou nou ap fete 4 an nou nan mezon dè kolektivite. Mezon dè kolektivite se kote kolektivite a reyini, ou jwenn mè yo, ou jwenn kazèk yo, ou jwenn azèk yo, se la 3 federasyon yo reyini. M ap di w se avèk pli grand jwa ke n ap fete 4 an nou jodi a ansanm. Nou konnen lè moun reyini, kote gen moun toujou gen divèjans. Men jiskaprezan la, nou fè prèv lan, nou montre ke kolektivite a se on ansanm li ye, nou ka viv ansanm, nou ka travay pou devlope peyi nou. Jodi a, gen konferans deba ki kòmanse la, e chak moun pral genyen pou yo pran lapawòl. Genyen mwen menm etan ke reprezantan FENACA, piske prezidan FENACA pa la, mwen se prezidant asosyasyon fanm kazèk yo, mwen te reprezante l jodi a, mwen pran lapawòl deja. E genyen entèvenan yo ki pral pale pou konsyantize nou sou zafè kolektivite. Gade pou nou wè nan kolektivite an kòman nou fè l. Lendi 10 desanm k ap vini la ap make 70èm anivèsè Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun. Nan okazyon an, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, òganize jodi vandredi 7 desanm lan seremoni remiz pri pou patisipan ak loreya konkou tèks ak repòtaj li te lanse sou dwa moun. Pwoteksyon sitwayen an, mèt pwotektè sitwayen an, mèt Renan Hédouville renouvle angajman l pou l kontinye travay pou fè respekte dwa chak sitwayen nan peyi a. Repòtaj Midrey Milias, Laurent Darly Jean Jacques. Se te okazyon pou pwotektè sitwayen an, Mèt Renan Hédouville remèsye diferan pèsonalite ki te kontribye nan reyisit konkou a. Pwotektè sitwayen yo, Mèt Renan Hédouville renouvle tout angajman OPC pou kontinye travay pou pwoteksyon ak pwomosyon dwa moun anndan peyi a. À moins de 3 jours de la commémoration du 70e anniversaire de la Déclaration universelle des droits de l'homme, qui va justement coïncider à la Journée internationale des droits de l'homme, nous voulons, au niveau de l'OPC, réaffirmer notre ferme volonté de travailler pour la protection et la promotion des droits humains en Haïti. Reprezantan Premye Minis Jean Henry Céant, Hugues Joseph, nan seremoni an transmèt felisitasyon chèf gouvènman an ak responsab OPC yo, ki te pran inisyativ sa ak diferan patisipan, patikilyèman loreya konkou a. Le Premier ministre, Son Excellence Maître Jean Henry Céant, m'a fait l'honneur de me désigner pour le représenter à cette cérémonie hautement symbolique. Haïti est co-conceptrice, co-porteuse de cette déclaration à travers son éminent ambassadeur, Monsieur Émile Saint-Lô. En 1948, Haïti est resté fidèle à sa tradition, fidèle à ses valeurs. Le gouvernement de la République ne saurait laisser passer cette occasion sans saluer l'effort, l'engagement et la détermination de l'Office de protection du citoyen. Plizyè nan loreya yo remèsye direksyon Ofis Pwoteksyon an pou inisyativ la, pandan l swete òganizasyon dwa moun yo mete estrikti an plas pou mye asiste viktim dwa imen yo. Mwen vrèman kontan ke jodi an OPC e manm jiri an, donk rive apresye travay mwen an e ke mwen sòti loreya nan kategori m nan. Li pral motive m davantaj pou m enterese, non sèlman enterese, men travay sou kesyon dwa moun nan. Deja nou konnen nan peyi Dayiti, pa rapò avèk enstabilite politik yo, kesyon dwa moun nan li parèt un peu difisil. Men nou espere, apati travay n ap gen pou nou reyalize antanke jounalis, ap genyen yon konsyans nasyonal ki pran bò kote aktè politik yo e an patikilye bò kote elèv lekòl, tout moun nèt an jeneral. Konkou sa a ki nan dezyèm edisyon l, Ofis Pwoteksyon Sitwayen òganize l nan okazyon Jounen Entènasyonal Dwa Moun ki komemore depi 1948, 10 desanm chak ane. Komisyon Min ak Enèji nan Chanm Depite a rankontre vandredi 7 desanm lan minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an, Fritz Caillot, ansanm ak direktè Min ak Enèji Claude Prepty. Resous ki ta gen nan sousòl ayisyen an ki pa eksplwate tankou petwòl, kwiv, boksit, te nan mitan diskisyon yo. Prezidan komisyon an, Patrick Norzeus, kontinye ankouraje otorite yo mete plis fon disponib pou biwo min ak enèji rive jwe wòl li kòmsadwa. Voilà pourquoi nous avons insisté lors de notre dernière rencontre sur la nécessité d'appuyer l'action de l'administration minière haïtienne. Parce que c'est un secteur tellement important pour le pays, tellement important pour l'économie du pays, que parmi les six recommandations, nous avons insisté sur la nécessité de l'ajustement du budget du bureau des mines. C'est justement par souci de l'importance que représente ce secteur dans l'économie nationale. Alors, ça représente juste pour un rappel sur l'une des recommandations que nous avons faites lors de notre dernière rencontre. E minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an, enjenyè Fritz Caillot, di y ap kontinye travay pou biwo min ak enèji jwe wòl li kòmsadwa. Direktè jeneral biwo min ak enèji a prezante plizyè tablo ki endike kote gen rezèv nan sousòl ayisyen an ki pa eksplwate. Ann swiv yo nan mikwo Fedner Confident avèk Moïse Wilbridge. L'état de la situation de la problématique, l'ensemble des problématiques que vous venez justement et de faire mention au cours de votre intervention. Pendant près de 20 ans en Haïti, de 1973 à 1993, il a été procédé à l'évaluation du potentiel minier en Haïti. Et cette recherche minière a été menée par l'État haïtien à travers plusieurs institutions, et qui a commencé d'abord par l'INREM, l'Institut national des ressources minérales, en 1973, qui est devenu par la suite le ministère des Mines et des Ressources énergétiques, pour devenir, à partir de 1986, le Bureau des mines et de l'énergie jusqu'à date. Alors, l'État haïtien a travaillé avec la collaboration et le financement du Programme des Nations Unies pour le développement et des agences bilatérales. Donc, comme résultat de cette évaluation pendant près de 20 ans, on a pu mettre en évidence un potentiel métallique sous forme d'indices et de gisements. Les indices, ce sont les endroits où nous avons découvert des traces de ressources minérales. Les disques sur les gisements, ce sont des zones où ces traces ont été évaluées. N ap rapousuiv avèk senatè Youri Latortue ki bay kèk eksplikasyon sou dosye kontra ONI siyen ak yon konpayi pou fè kat idantifikasyon nasyonal yo. Daprè senatè a, aprè rankont komisyon etik ak antikòripsyon an te genyen jedi 6 desanm lan ak minis jistis la, minis finans lan, direktè Ofis nasyonal idantifikasyon an, ONI, demach sa pa ta respekte pwosedi yo. Youri Latortue di anvan lontan komisyon ap genyen pou l pwodui yon rapò sou dosye sa pou voye devan asanble senatè a. N ap swiv. Sa fè petèt setyèm konvokasyon depi ke diferan responsab deta sa yo, nou te envite yo pou yo vin bay enfòmasyon sou yon kontra ke nou menm nan komisyon an nou jije ki gen anpil pwen ilegal ladan l. Kontra sa a l te siyen ant Dermalog e Leta ayisyen. Leta ayisyen te reprezante pa minis jistis, minis finans, direktè ONI. E nan kontra sa a, nou te desele, jan n sot di l, anpil iregilarite. Donk premyè iregilarite, Cour des comptes pa siyen kontra a. Li retounen kontra a bay minis jistis. Dans un deuxième temps, Leta deklare kontra a sekirite nasyonal e li revoye l ankò bay Cour des comptes. Le fait que l deklare l kontra de sécurité nationale, sa vle di ke, e nou dakò, ke li pa bezwen fè appel d'offre. Yo gen dwa fè on akò gré à gré. Responsab polis kominotè a, komisè prensipal Salvador Etienne, demanti enfòmasyon ki te fè kwè lapolis te al chita avèk chèf gang Vilaj de Dye a, Anel Joseph. Komisè Etienne, ki t ap patisipe nan emisyon Mizopwen sou televizyon nasyonal, fè konnen polis kominotè a gen abitid ale bò kote popilasyon zòn Ti Bwa ak Gran Ravin nan lide pou jere bon relasyon PNH la ak kominote ki nan zòn sa yo, men li pa janm kesyon chita pale avèk chèf gang. N ap swiv. Nan ane 2013, 2013, 2013, donk se la lapolis kominotè lan kòmanse ap jèmen. Men te toujou gen de ti apwòch. Te genyen dot ofisye ki te kòmanse fè yon bagay ke yo rele ilotaj. Ilotaj la se yon sòt de relasyon piblik avèk sitwayen, avèk notab, avèk tout moun, men antite a an li menm, li potko pran nesans. Donk nou te oblije tann aprè dèzane pou ke nou te kapab mete li sou pye. Men, sa ki te pi enpòtan, se te moman deplwaman an, nou gade akèy la, paske se te yon bagay ki te etranj, kote ke lapolis prale vè popilasyon an. Òdinèman, travay de chak jou komisarya yo, komisarya gen pou l fè tribinal, li gen de pwen espesifik komisarya pa kapab pa fè l, de pwen fiks, li gen de patwouy dan de blòk li pa ka fè l, donk travay sa a, li pa gen tan vreman, si l pa gen yon selil pou ki fè l nan komisarya a. Donk, e nou rann nou kont ke li bay yon feblès a konfyans lan e a ot, e se la a nou vin fè tout kalkil, nou di polis kominotè la li enpòtan pou ke nou kapab swaye imaj yo e kenbe rapò antre kominote a e lapolis la. Donk misyon nou se sa ke li ye, se pèmèt ke lapolis gen yon meyè imaj o nivo de kominote yo. Sètènman, gen yon meyè imaj e pèmèt ke rapwochman fèt. Se sa ki premye misyon nou. Se sa pou ke nou asime, se rasire nou ke nou an kontak avèk lè notab. Se rasire nou ke nou an kontak avèk lekòl, tout gwoup òganize yo. Òganize dè aktivite pou ke nou kapab fè lapolis o kè yo e pèmèt ke moun yo konprann lapolis. E nou gen yon kopi yon lèt ki te adrese a ou menm de ansyen direktè depatmantal Lwès, Berson Soljour, ki te menm mande w eksplikasyon sou yon swadizan rankont ki ta fèt madi 22 me 2018 nan Vilaj de Dye a chèf de gang. E bon, pou w kapab jere nenpòt pwoblèm, fò w gen kapasite devalyasyon an. Mezire l. Yon fwa ke w pa mezire l, ou p ap kapab jere l. Donk, lwen de popilasyon an, ou p ap kapab jere l. Sa vle di ke ou genyen pwoblèm nan ke nou di w pou nou ka fè anchènman an nan nivo Gran Ravin e Tibwa, ke nou rasire nou konfli sa a, nou ap fè jesyon an, n ap fè jesyon an atravè la Vivario ki gen ekspètiz la, men nou vin rann nou kont tou, ou vin genyen paralèlman, Vilaj de Dye e dezyèm, twazyèm avni ki toujou an konfli, ki mande yon entèvansyon egalman pou ke nou kapab jere blòk la. Paske aprè n fin fè rankont nan nivo CSPN, gen yon plan de pasifikasyon ke direktè depatmantal la atravè la MINIJIS, nou te chita ke nou voye, nou fin prepare l, nou voye l ba yo. Donk, lè a fè nou lagè, alò gen de ti kesyon trè presiz. Donk, èske w vle di pa gen kesyon ke n te chita avèk Arnel ke lapolis ap rechèche? Jamè, jamè, jamè. Lapolis kominotè, se lapolis a pa antyè. E mwen di w klè wi, si genyen yon, jan misye yo ap rechèche li, yon kòmandan, yon direktè depatmantal ki gen enfòmasyon ke misye nan yon reyinyon, m panse ke se yon opòtinite ke l ye pou li. Pou l te sèlman rive l pran l. Dezyèmman, èske pa rapò a jan kesyon an abòde nan seyans sila, èske li ka reprezante yon menas pou INITO lan li menm, ke w ka pran ajan ki fè pati de polis kominotè yo kòm dè espyon lè y al travay nan zòn sa yo? Nou pa dè espyon. La police communautaire n'est pas des espions. La confiance est là. Ok. La confiance est là. Avan yè, mwen te nan Village de Dieu. Nou pral fè yon klinik mobil e n ap rasire nou ke atravè yon kontenè, dirèk kòmandman lapolis la pral plase pou ke lapolis prezan nan zòn nan. Se pa des espions, se pa espyonaj pou al fè. Se travay aske nèg ki gen zam nan, pou ke lapolis li menm k ap rechèche l, li mete men nan kòlèt li. E lòt jèn ki yo menm poko rive nan faz fè krim nan, pou ke reyensèsyon an fèt. Jacques Abraham soutni premye tèz doktoral li vandredi 7 desanm lan nan Institut des Sciences, Technologies et Études Avancées d'Haïti, ISTEA. Tit tèz sa a se L'établissement d'un lien entre ségrégation scolaire et rapports sociaux d'inégalité. Doktoran an chwazi sijè sa a nan lide pou l ede nan amelyore sistèm edikatif ayisyen an. Pou fasilite yon pi bon apresyasyon sou travay Jacques Abraham reyalize, Dekana ISTEA prezante yon videyo konferans pou brase lide sou tèm sa. N ap swiv. Tèz sa li fèt atravè yon ankèt ki sible près d'une centaine d'écoles. Men pa kont se sont des écoles nan rejyon métropolitaine de Port-au-Prince lan ki, on va dire, patisipe nan ankèt sa. E pou nou menm, lekòl sa yo deja avize pa rapò a tèz sa ki ap reyalize a. Et la suite pour nous autres, c'est déjà la vulgarisation de cette thèse de doctorat qui visait non seulement appuyer directement lekòl yo, lekòl, sitou lekòl ki te patisipe, lekòl ki pa t patisipe tou nan ankèt lan, vize apiye lekòl sa yo nan monte, on va dire, yon politik estratejik pou lekòl oubyen pou byen ansenye, pou evite sa yo rele segregasyon eskolè. Si gen moun ki petèt ka poze tèt yo kesyon, kisa ki segregasyon eskolè lan, rapidman m ap di yon mo. Ou parèt nan anpil lekòl, ou jwenn pa egzanp plizyè klas. Ou gen dwa jwenn nan sizyèm, genyen 3 sizyèm pa egzanp. Gen sizyèm A, sizyèm B, sizyèm C. Si w al gade byen anndan sizyèm sa yo, w ap jwenn sizyèm A a se tout timoun ki trè trè fò yo k ladan l, sizyèm B a se tout timoun ki mwayen, e sizyèm C a se timoun, on va dire, ki mwen fò nan lekòl lan ke yo mete ladan l. E sa se yon ka, on va dire, pratik, m eksplike nou, de sa k rele segregasyon eskolè. N ap pale nouvèl lòt bò dlo kounye a, kote yon konvwa spesyal transpòte sèkèy George Herbert Bush, 41èm prezidan peyi Etazini, vandredi 7 desanm lan. Konvwa spesyal sa sòti Houston pou l rive nan kanpis inivèsite kote bibliyotèk prezidansyèl George Bush la ye. Nou envite w swiv kòman sa te ye. Sèkèy 41èm prezidan Etazini an George Bush transpòte nan tren sa a. Konvwa spesyal sa a fè trajè a depi Houston pou rive nan kanpous inivèsitè kote bibliyotèk prezidansyèl George Bush la ye a. Ameriken yo rann yon dènye omaj a Prezidan Bush. Aprè inè, sèkèy la ale nan dènye demè li, sou sipèvizyon pitit li, George Walker Bush, 43èm prezidan Etazini. George Bush père ap repoze pou kouwè l ye la a nan yon espas prive dèyè bibliyotèk prezidansyèl la. Reyinyon COP 24 ki tanmen depi lendi 3 desanm lan nan Katowice, vil polonè a, ap rapousuiv. Reprezantan yo fikse fen ane a dat limit pou rive jwenn yon akò entènasyonal, yon fason pou limite tanperati yo k ap monte nan mond lan. Nou envite w suiv. Reprezantan 200 peyi ap brase lide depi dimanch nan vil polonè a Katowice, kote yo dwe finalize apati mi desanm regleman aplikasyon Akò Pari sou klima a ki te siyen 3 zan de sa. Yon nouvo rapò pale de emisyon mondyal diyoksid kabòn nan ki ogmante a plis pase 2 pousan nan lane 2018 la apre ogmantasyon l a 1,6 pousan nan lane ki sot pase a. Prezidan COP 24 la deklare pi gwo defi gouvènman yo se kenbe pwomès yo. Dapre li, pou kounye a yo pa diskite sou sa ki nesesè ankò, men sou kijan pou yo rive fè l. Efè rechofman klimatik la fè santi l chak jou pi plis. COP 24 la fikse nan fen ane a dat limit pou rive jwenn yon akò entènasyonal, yon fason pou limite monte tanperati yo nan mond lan. Epi vandredi 7 desanm lan, pati konsèvatè alman eli Annegret Kramp-Karrenbauer aprè 18 lane Angela Merkel pase ap dirije pati sa. Annegret Kramp-Karrenbauer ki genyen 56 lane rive enpoze l ak yon ti kras anplis, 51 vwa, nan dewoulman 31èm kongrè pati a, kote l te anfas yon opozan Angela Merkel ki se Friedrich Merz. Angela Merkel bò kote pa l, malgre l pèdi prezidans pati a, konte rete chanselyè jiskaske manda l la rive nan bout.